E lapolis fache papa. Lapolis la debake byen bonè maten an la nan Matisan. Aprè dram sa ou konnen ki te koute lavi ak yon ajan udmo, yon lòt blese epi nèg ak zam mete dife nan yon cha, lapolis la fache desann an granmoun nan zòn Matisan, anndan emisyon sa mwen pral envite w swiv kòman sa l te ye aprè ke yè swa nèg ak zam fin atake polisye nou yo e pou yon ènyèm fwa la mete dlo nan je nou epi ale ak lavi pè de famiy sa siman ke fanmi l te konte anpil sou li, ti kouzen, ti kouzin, manman papa te met espwa sou li. Telefòn nan pa t pou l? Telefòn nan pa t pou l? Li pa t pase, li fèmen. Wè sou sitiyasyon an. Se Matisan tout ti viktim. Malgre sikilasyon ap fèt de fason nòmal, se Matisan tout viktim ap tire. Machin yo pase, y al fè vitès, yo pase. Se Matisan ki vrèman sal, aprè gwo lapli ki fèt yè sou Pòtoprens, se Matisan ki vrèman sal, anpil dlo, anpil fatra, anpil labou. Se sa Matisan ap pran la, lapli e lapli a drenaj la vin leve pwoblèm sa ki anpil. Mwen konnen n ap mande jistis, men si nou pa fè yon ti silans, nou p ap tande l. Mwen kontan pou m avè nou jodi a nan Pak Ayisyen. Fòk nou ta nan dram pou nou ta wè jan m kontan. M ap eskize m oprè de moun ki te la maten yo, ki malerezman pa t ka rete. Mwen te gen pou m te vini depi a 10 è di maten. Men avyon an te gen yon ti pàn, sa lakoz ke se kounye a m rive. Men si nou te nan dram, nou t ap wè jan m kontan. M tèlman kontan, m santi m ta kriye. E m te pwomèt Jo ke m ap mare senti m sere. M te pwomèt Jo ke m ap seche dlo nan je m. M te pwomèt Jo ke m t ap vin Ayiti pou m te ka kanpe bò kote nou. Se sa m ap fè aswè a la. M ap remèsye nou tan nou pase la pou nou t ap ret pou mwen. Fò nou konnen ke m vin la, m vin chache yon sèl bagay, jistis. Se sa k fè m kontan pou m ka al reponn kesyon jij la. Pou konnen ke ankèt la ap avanse e ke prezidan Jovenel ap jwenn jistis. Mwen vini avèk yon sèl bagay nan tèt mwen, jistis, jistis, jistis. Lòtrejou m kouche, bra a tèlman fè m mal, m pa ka jwenn pozisyon pou m dòmi avè l. Epi m gade bra m di, bra, Kite w wè m desann Ayiti avè w. Kou m kòmanse plante kafe avè w, w ap refè. Donk, fò nan tout kò m yo, nan tout seksyon kominal yo, fò m ale pou m al kontinye plante kafe. Fò m ale pou m kontinye plante kakawo, kontinye plante yanm. Paske si tout peyi a gen manje, fòk nou menm nou jwenn manje. Men fò m konnen tou, m ap di nou tou, lè m pral kòmanse fè sa, talè w pral tande. Martine Moïse te vòlè sesi. Martine Moïse te vòlè sela. Martine Moïse te vòlè tè a l al sere a lanmè. Martine Moïse te vòlè tè a l al sere anlè. Sa yo p ap fè m pè. Pèsekisyon politik p ap fè m pè. Se kriminalite m ap chita bò kot pèp mwen. Paske yo toujou di lè pèp la gen pwoblèm, se bò kote l sou kanpe. Lè pèp la gen pwoblèm, se bò kote l ye. Lè pèp la gen pwoblèm, se avè l nou kapab ye. Se sa fè m la aswè a. Men m ap di tout moun, mwen pa vin pou vanjans, mwen pa vin pou revanch, mwen vin pou jistis. Jistis pou prezidan Jovenel. Jistis pou prezidan Jovenel. Jistis pou prezidan Jovenel. Mwen kontan wè nou anpil. Mwen konnen nou la. Mwen konnen nou la depi maten. N ap kontinye sa. Ebyen, fò nou pa fè fò pou yo tande nou, e pa mwen, se nou k pou ap mande l. Donk kontinye mande l paske se avè l pou nou gen stabilite. Mwen konnen nou la depi maten, nou t ap tann mwen, m pa ka kenbe nou pou pi lontan. Mwen kontan anpil ke nou te la ansanm avè m. Paske sa montre ki lanmou ke nou genyen youn pou lòt. Nou fè tout jounen ap tann mwen nan solèy. Nou fè tout jounen ap tann mwen lè m wè dlo a te gen lapli. Nou fè tout jounen ap tann mwen. Donk, mwen kontan, mwen menm tou, paske mwen la avè nou aswè a. Kòm nou konnen mwen pwale, n ap retounen pou n travay bon. Mèsi anpil. Gade, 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 bat, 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 bat men nou, bat men nou, bat men nou pou premye dam lan, silvouplè.